Benka? Sa k gen Benka wi? Sa w konnen? M te kite w deyò a, lè m soti m pa wè w. Ou kite m deyò lè m soti ou pa wè m? Baby, I love you, my darling. Patricia, se radote w ap radote la. Cheri. Radote w ap radote la, m di w. Radote w ap radote la. Radote w ap radote la. Bondye. Radote w ap radote la. Bezwen w kounya. Ou gen de bagay nan men w la. Bondye. Bezwen w kounya. Benka. Ah, men, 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 pran sa ban m. Pran, pran. Benka. Ah, ou konn M pa nan gen dan. Debouche kon soti ban m, si pa pran yo la. Ou genlè panse ou ka sove jodi a? Jodi a ou kwaze avè m la jodi a. Sa fè konbyen fwa m kwaze avè w lè w pa tounen ti bebe, ou tounen sa w konnen. Ou mete m ou pran m ou kanpe devan yon baryè ou pase nan lòt wout ou ale. Ale ale santi sa fè. M pa nan grenda avè w non. Men sa l ye la menm? Pran sant li m di w. Ou konnen trè byen e tout sa k te pase, m te esplike w tout bagay e lè ke mwen te kay granmoun nan, ke m di konsa ke m ta pral marye ansanm avèk pitit granmoun nan, mwen te di w tout sa. Men, m pa t vle di w ki rezon ki fè ke m ta pral marye ak pitit granmoun nan. Se ke m pa konnen vre, m pa konnen egzakteman si se verite, ou konprann jan m di w lan? M pa konn si se verite. E li sanble ke li di ke l ansent. Si sa ta verite, m ap fou nan men w wi Kari. Cheri. Men, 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 chante! Non, non, non. Poukisa w pouse l la? Kòman w santi w menm ou menm? Padon, padon, ok, pran men nou, pran men nou. Ou bliye makomè a. Pitit gason m nan, se pa te sonje m sonje w non pitit mwen. Ou kwè m sezi m pa ka pale. Kòman w fè sexy boy jwenn mwayen pou l plenn ou konsa an plen midi? Oh, pa bèt mwen yo ap di m plenn nan. Enben, kit gwòs, gwosès, vant gwo, tout se plenn. Okay. Papa, si m di w yon bagay ou p ap fache? Sa derespektan wi. Papa, si m di w yon bagay ou p ap fache? Ale. Pale vit non. Ah, m te ansent vre? Ou kwè e sexy boy m te bezwen ki pou ret la? M te ansent vre? Oh! Jodi a, se yon jou pou fè yon gran sipriz, bebe. Ok. Èske ou santi ke ou prè? Wi, cheri, mwen prè. Wi. Wi. Wi? Ou si de sa? Bizou. Waw! Machandiz. Oh! Isabelle la pitit. Kòman w ye? Sexy boy! Kòman w ye? Woy! Sexy boy! La reveni! Ok. Isabelle, kòman w ye? Mezanmi. Kòman w ye, papi Simon? Ah, nou la wi. Men gade de figi wi. Isabelle, ou anfòm? Wi, m anfòm, wi. Mezanmi, sexy boy, la reveni! Isabelle, attendez, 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 attendez. Talè wi, se pa demwazèl sa m te wè deyò a. Bon, m pa konnen non. Ou mèt, mèsi, mèsi. Oh. M te wè l deyò a, m te mande l pou ou, li di l pa konn moun konsa. Ah, men se pa la paix, men se pa la bonne manière, l ap salye ou. L ap salye ou. Wi, mwen wè l, lè m te vin chèche w la, lè m t ap mache chèche w la, m rive la. Depi lè m deyò a, m panse ansanm avèk sa. M sonje ke Isabelle te di m li ansent, sa vle di m vin la pou m konnen èske se vre Isabelle te ansent oubyen èske l pa t ansent. Cheri li pa ansent, ou pa wè moun nan, ou pa wè jan l ye. Se dèyè dèyè kal li te ye wi, e sak fè l te di m li pa t konn moun konsa wi. Se pou m vini, m vini pou m konnen èske se vrèman vre Isabelle te ansent. Antoulèka sexy boy E m ap di w klè, Isabelle te gen lèy sou ou. Alò konnen se lajenès li ye, li te gen lèy sou ou. Men kòm tèt ou pa dwèt, tèt ou pa drèt, enben, li t ap fè ti siyans. Men, daprè sa li di mwen, li pa plenn. Men Isabelle, sa w genyen? Pa m pa santi m byen non genlè m ansent pou tout bon wi. Oh! Isabelle! Hey! Lestomak mwen chaje, m pa santi m byen. Isabelle, se ti bwa ale, kounye a w ap di m Enben pa se bon se tout bon. Wi, se pa avèk li m te anndan, m te fòse li te fè. Anmwey! Isabelle, se pou de bon. Isabelle! Sa genlè pa gen rizèk adan Izabèl. Ah Izabèl ou mechan. Mezanmi! Sexy Boy gen la tout madanm li pral marye. Epi ou ansent vre pou Sexy Boy? Hey! Bato a chavire nan fon lanmè. Ou pa, bagay sa pa bezwen enkyete w pou sa. M gentan gen kay wi, tout bagay gentan fèt wi tan. Ah, ou pa bezwen enkyete w, sa se sou do m yo. Chay kay la sou do m yo. Demen n ap pase yon randevou pou bay mouton kay. Ah papa, ou konnen m gen 11 an nan men Ana wi. Sa vle di, m gen posiblite m ap travay, donk, m panse mwen k ta pou ofri l kay la. Ou pa bezwen enkyete w. Ti kòb sa mwen kite aprè maryaj, w a jwi avèk madanm. Monchè, kontan menn. Nou gen rezon, n ta dwe debouche chanpay sa menn. Fè non grenn. Chè patnè m ou ye, m te vle di w sa menm. Timoun bay 11 an egzistans sa bay timoun legliz. Ou te dwe chanje gou bouch ou. David se pa pou sa w ye. Monchè lontan jan m t ap viv lib mwen pap jwenn sa ankò. Senserite, respè, lanmou yo tout mete m deyò. Kounya m tèt anba chay la lou pou jan ke m te vag gade m fou. Oh girl, san ou menm pa gen lavi. Yo toujou di nan lavi sa w fè se l ou wè. Pou jan m te kite w mal kounya gad jan bon sans mwen sal. Mwen nan lari a m toutouni, sanble on vye mango mi pa gen pèsòn k ap machande m ankò. Kò m gen fon yo tout ap bo m. M pa konn kijan pou m ta di w padone mwen. M pa konn kijan pou m ta mande w tounen vin jwenn mwen. Pou jan n te konn fè bèl trip nan plaj si lou te nòmal. Bebe franchman fò m di w yon fanm tankou w sur le trottoir. Padone m, konsekans zak mwen yo twò lou pou mwen. Mwen brize chans mwen, kounya gad kijan m te on gode san manj. Mwen te imilye w pou yon lòt panse m te fin rive. Kounya se kou pa m, yon dlo nan je m ki pap janm sispann koule. Konsekans.